Baz, sa poko rive w ap dyaloge a yon bèl ti grenn fanm, ou rive nan pozisyon nan dyalòg la ou pa konn sa pou w di l, pou arive konvenk li jis pou ti fanm sa ka fin ateri nan bra w, pa vre? Yow, ebyen kite m di w frè, men sa m vin jere ak ti grenn videyo sa jodi an la wi baz. Nan videyo sa m pral ba w yon bèl grenn teknik ou ka itilize baz, yon seri de bèl ti mesaj, konprann, pou voye ba yon ti fanm pandan w ap dyaloge ansanm avè l pou arive konvenk li nan 3 segond, nan yon ti bout tan pandan w ap dyaloge ansanm avè l la. M garanti w rezilta ke w bezwen pou ti fanm sa vin ateri nan bra w la, w ap jwenn li san grate tèt frè m. Nou konn sa l ye deja. Depi w wè King Love di w yon bagay, ou pa dwe gen dout de sa frè m. Se just di tèt ou ke sa w ap chèche a fò w jwenn li kanmenm. Avan tou mesye, nou konn sa l ye deja, se kontinye poze kesyon nan kòmantè yo, m toujou wè nou. Menm videyo sa m vin jodi an la, se yon nèg ki te mande l nan kòmantè yo baz, ebyen m ap jere w menn. Kontinye poze kesyon epi si n gen bagay sekrè n vle di m, just DM mwen sou Instagram baz. Epi san pale anpil, ann pase byen rapid a videyo a. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la menn. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, pou YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo menn. Ou fè l? Ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Yeah mesye, nou konn sa l ye deja menn. Wè ti grenn mesaj sa yo m pral ba w la frè m. Se pou ti aske ti fanm sa li menm li merite mesaj la pou voye l ba li frè m. Si l pa merite mesaj yo, kote ke l toujou ap pran pòz rebèl li lè w ap pale ansanm avè l. Ou pa bezwen twò aksantye pou w al pale avèk yon ti fanm konsa. Se si ke l pral ba w degoutans frè m. Meyè bagay pou fè otomatikman ke w ap dyaloge a yon ti fanm ou wè l pa vle ret sou ou. E toujou kòmsi lè l ap pale avè w se m ok dakò. M di n sa anpil mesye se just bay vag, poze w. Si w gen manje pou manje al manje manje w oubyen si w gen bagay pou bwè al bwè bagay ou gen pou bwè menn. Konprann? Pou pa gaspiye enèji w pou granmesi. Men otomatikman ke w ap dyaloge a yon ti fanm, ti fanm sa li menm li konnen w ap koze ansanm avè l, li konnen w ap met may sou li. Mesaj sa ou ka voye l ba li. Ou ankò, si yon ti fanm ki gentan mennaj ou deja tou, ou ka voye mesaj sa ba li. Ou konprann menn? Men m garanti w baz, ti fanm sa p ap gen lòt chwa ke vin dodo nan bra w menn. Ann pase byen rapid avèk ti mesaj yo. Premyèman, pandan w ap dyaloge ansanm avè l konsa, ou ka just di, Ou konn sa m renmen nan ou? Yeah, voye yon mesaj konsa ba li, se si ke l pral mande w kisa w renmen nan li, li pral kirye pou l konnen. E ou menm ou ka vin avèk nenpòt repons de li, ou ka just di l nenpòt bagay ou renmen nan li, sa ka rive se kalite ke l genyen, se bagay li konn fè byen, konprann ou ankò se kèk pati nan kò l ke w renmen, yon bagay konsa, ou ka just di l li. Men avan w di l li baz, avan w ba l repons menn, pandan ke l ap mande w kisa a, ou ka just di l, talè, talè. Avan tou, devine kisa w panse m ka renmen nan yon fanm tankou w. Yeah, voye mesaj la konsa ba li. Se si ke l ap ba w yon repons kanmenm, menm lè l ta chèche, l ap chèche kanmenm, fè l chèche. Si l ta di w li pa wè, li pa konnen, bagay sa yo, di l eseye menn. Ou konprann, di l eseye devine. E si l ta ba w youn baz, ou ka eseye di l devine yon lòt menn. Di l ou renmen sa a tou men eseye devine yon lòt. Sa se yon metòd jis pou kapab kenbe konvèsasyon an yon ti tan pou ba l kòmsi pou bay konvèsasyon an plis anplè menn. Ou wè sa m di w la wi baz. Epi ou pa bezwen twò ensiste l, pa twò fòse l nan sa w ap di l yo tou. Si w ta sispèk w ap fòse l twòp, pa fè eksè menn. Epi ou ka just di l, ou vle konnen, epi nan menm moman ou ka just di l, m just renmen fòm kò w. Waw! Chak lè m ap gade w, m anvi mete w kouche pou m ap dekri w menm jan m te ka dekri lanati. Yow! Ti mesye! Pa ba w manti menn, ou ka imajine w apre w fin bay ti fanm nan yon repons konsa baz kòman l pral santi l menn, ki degre emosyon ti fanm sa pral santi lakay li pou ou baz. Tèlman pawòl sa w di l lan, konprann fason w di pawòl la menn ap eksite ti fanm nan si se nan yon voice ke w voye l ba li yon bagay konsa baz, m pap ba w manti menn. Yow! Se youn nan meyè metòd ou ka itilize pou sisite emosyon lakay yon ti fanm, pou fè ti fanm sa pa gen lòt chwa baz ke aksepte pou l renmen ansanm avè w si l potko renmen avè w. E si l te renmen avè w baz, sa se youn nan metòd k ap fè ti fanm sa vin gen plis lanmou pou ou, k ap fè l vin aksepte yon seri de bagay li te ka fè rezistans avè w pou yo menn. Mesye, m pa vle al twò long ak grenn videyo sa a jodi an non menn. Men sèl sèvis m ap mande nou, pa bliye abòne, like epi pataje videyo sa nan tout gwoup WhatsApp, Facebook, Instagram. Pataje l ak kèk zanmi Instagram ou menn. King Love ka grandi plis de jou an jou baz ok. N ap tou di w a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo. Tchaw!